Salut mes amours! Nou konnen deja nou sou chanèl Basi. Depi nou la, se sou chanèl Basi nou ye. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo yo, bay videyo yo yon like, kòmante, di m sa w panse de chak videyo. Ok, mèsi deja avèk moun ki abòne. Ou menm ki pral abòne, mwen di w deja mèsi, mèsi. Paske mwen konnen depi w tonbe sou chanèl sa, w ap abòne, w ap abòne. Nou di deja mèsi a ou menm ki pral pran yon ti tan, ki pral gade videyo sa. Videyo a p ap long, se yon ti konsèy, yon ti bout videyo, ok. Ti videyo a, kisa l ye? Ou menm ki gen yon zanmi w, ki gen yon fanmi w, ki konn kale kò yo sou entènèt la, ba yo yon ti konsèy. Mezanmi moun yo pran TikTok, yo fè videyo a kilòt, y ap gouye. M pa gen pwoblèm pou moun k ap gouye, men yo mete kilòt sou yo, a tout po dèyè yo, sou bagay la. Kòmsi, kòmsi, ay, kòmsi pou mwen menm, Ayisyen an, kòmsi yo met nan tèt yo pou yo gen moun ki pou swiv yo, fòk se kò yo pou yo kale, fòk se kò yo yo vann. Sispann vann kò nou. Paske videyo sa w fè a, se entènèt li ye, li ka rete. Videyo sa w fè a, si w poko gen pitit, ou ka gen timoun apre sa, se entènèt li ye. Pitit ou gendwa vin tonbe sou videyo a. Gendwa se pa ou ki te sere l, men yon lòt moun sere l. Oubyen entènèt li ye, y ap jwenn li kanmenm. Oubyen ou gendwa gon yon pwoblèm pou yon moun ki ede w. Poutèt sa, san yon moun nan pa ede w. Ankò, ou gendwa bezwen yon travay, ou jwenn yon gwo travay. Sa sèlman fè w pèdi travay la, ou pa ka jwenn travay. Li pa bon. Si nou gen yon moun k ap fè sa, ba yo yon ti konsèy. Sispann gouye sou entènèt la toutouni. Sispann vann kò nou pou yon ti abòne, pou moun k ap swiv nou. M pa di moun k ap swiv yo a pa enpòtan, men mezanmi, ou ka fè lòt bagay. Ou ka fè lòt bagay. Oubyen ou ka gouye rad sou ou. Mache ouvè pye w sou TikTok. Li pa bon. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Moun k ap fè yo a, sispann fè yo, ok? Sispann fè yo. Chèche lòt videyo, panse, panse yon lòt fason. Panse yon lòt fason. Ok mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl la, bay videyo sa yon like, envite yon fanmi, yon zanmi abòne avèk chanèl la. Bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo.